Men Carolina, sa m pral fè? Prezidan gentan rele m 2 fwa, konsèy fin enstale, yo di demen si Dye ve pou w prezante nan travay ou. Ou fè m mande djòb sekretè a pou ou, kounye a w ap di m ou pa t fè enfòmatik? An men, men kisa w ta pral fè kòm sekretè la a? An se kounye a w ap di m konsa tout lajan m depanse pou ou nan Ka Enfo a, se daktilografi ou te pran, Carolina? Kisa w konnen nan enfòmatik menm? DOS, manman! Sou diskèt ou ka travay? Sa vle di ou Windows Vista, Windows 10, ou pa konn sa, Windows 7, ou pa konn bagay sa yo menm. Men poukisa w mande m pou m chache djòb sekretè pou ou? Mwen di w y ap ban w djòb sekretè, w di m wi ou ka fè l. Epi kounye a w ap di m se daktilografi. Si w te di m se daktilografi ou te fè Carolina, m ta chache yon djòb nan tribinal pou ou pou w al tape manda. Mwen di w se yon djòb sekretè nan palè. Kounye a m pral pran yon wont devan prezidan sa a. Mwen di w djòb sekretè youn nan prezidan yo. Te dwe devan DG yo pral mete w. Lè fini w, gade yon CV w voye ban mwen. Gade yon CV w voye ban mwen. Eksperyans de travay, ou te konn antre bòlèt nan yon bank bòlèt Okay. Kounye a m pral prezante w konsa la nan palè a. Gade yon wont m al pran jis paske m ap eseye ede w. An men sa m ap fè. Kòm m wè sou Facebook la w ap bay konsèy kòman pou gason fè lanmou avèk fi e 7 prezidan. M ap mande si gen youn ladan yo ki bezwen kèk konseye seksyèl. M ap ba w yon djòb konseye seksyèl anndan palè a. Kite telefòn ou ouvè, kite telefòn ou ouvè pou m konnen si pou w vin travay demen si Dye ve.